se apati de revandikasyon sa yo a. Men zanmi an konnen trè byen ki moun ki mete yo la. Ki moun ki dakò, ki lakòz ke moun Dèlma 30 yo nan lari. Zanmi an konnen trè byen ki moun ki mete tout gang sa yo kanpe anndan peyi a. Zanmi sa k ap pale la a, li konnen trè byen ki moun ki lakòz jenn gason, jenn fanm sa yo a gen zam nan men yo pou y ap tiye frè ak sè yo. Zanmi an konnen trè byen k ap pale la a. Ki moun ki fè ke y ap vyole timoun 7 an, 8 an? Zanmi an konnen trè byen. Fanm anndan peyi a. Zanmi an k ap pale la, li konnen trè byen kote malè pandye sa k sou tèt nou an soti. Se pa nan syèl ke l soti. Se la a, nan Pòtoprens, kote ke w ye la a, e la a l soti. E la a malè pandye sa soti. Malè pandye sa, se yon malè pandye ke yo konstwi, ke yo pote pou nou. E nou konnen trè byen sa k konstwi l. Nou konnen sa k konstwi l, se dilè dwòg. Sa k konstwi l, se moun nan blanchiman lajan. Sa k konstwi l, se moun k ap vann ògàn anndan peyi a. Sa k konstwi l, se moun k ap vann zam, se moun k ap vann minisyon. E nou konnen trè byen, lè n ap gade jenn gason, jenn fanm sa yo a ke nou wè nan Pòtoprens la, se blag sa ye. Sa k gen zam nan men yo. Nou konnen trè byen ke kawo sa k ap viv la, li chita sou pilye ke n sot di la. E pilye sa yo a, si nou pa atake pilye sa a, nou p ap rezoud pwoblèm ensekirite sa a. Koze sa ke n ap viv la, an 2016, lè palman sa a, palman sa a ki te lote bout pa bout, 30 depite pou mesye entèl, 40 depite pou entèl, 10 depite pou entèl, lè yo pa t vle aksepte deklarasyon politik jeneral mwen, dènye pawòl ke m te di yo, m di yo, wè nou menm sa n ap fè la a, nou dakò pou nou redui peyi a nan nivo sa a, ebyen sa ke n ap fè la a, men ki kote k pral mennen peyi a. Men menm lè m t ap di sa, m pa t panse ke m t ap rive nan nivo ba sa a. M pa t panse ke m t ap rive nan nivo vyolans sa a ke n ap viv la. Eksepte ke nou tout ki la, nou tout ki la se yon bann moun ki gen laj, ki gade kòman konstriksyon sa t ap fèt anndan peyi a. Gen de moun ki te pè, gen de moun ki te pale a demi, gen de moun ki pa t pale menm. E se pou sa jodi a la, lè n ap pale de soti nan ensekirite sa a, mwen m di l klèman maten an, devan tout moun ki t ap tande o nivo nasyonal e o nivo entènasyonal, il faut que tout moun konprann ki kote nou soti e ki sa k mennen nou la. Paske si yon pwoblèm pa byen poze, ou p ap jwenn solisyon pou pwoblèm sa a. E nou konnen trè byen sa k sot pase il y a de ça 6 semèn an Repiblik Dominikèn, lè sou presyon entènasyonal, yon seri de peyi, prezidan Abinader, li menm, li bay lòd, e lòd la pase, yo arete kolonèl, yo arete lyetnan, yo arete kaporal, yo arete yon seri de moun nan lame dominikèn ki ap vann zam nan peyi Dayiti. Sa vle di ke lè n ap gade koze ensekirite sa anndan peyi a, sa ke n ap viv la, se rezilta ke l ye yon seri de konplo o nivo nasyonal e o nivo entènasyonal. Lè n ap gade jenn gason, jenn fanm sa yo, se pa yo k kòmande zam. Dayè nou menm nou pa fè zam isit, nou menm nou pa fè minisyon. Donk gon kote sa soti. Nou panse ke se yo menm ki pran telefòn entènasyonal ki rele moun di m bezwen tan zam. Se pa vre. Genyen yon seri de koutye isit e genyen yon seri de ajan isit. Moun sa yo a, y ap pwofite de vyolans sa. Se moun sa yo a k ap benefisye de sa ke n ap viv la anndan peyi Dayiti. Se pou sa nou menm, nou pran responsabilite nou depi lontan. N ap di ke jan moun ap fè lajan isit, kote ke nou genyen 4, 5 gwoup anndan peyi a ki pran Leta an otaj e ki redui Leta nan nivo ke l ye la, kote Leta pa jwenn okenn resous pou l ba pitit li edikasyon, pou l ba pitit li sante, pou l ba pitit li jistis, pou l ba pitit yo sekirite. Se sa ki fè nou nan leta sa a. Leta sa a ke n ap pale de li la, se yon leta ki kraze. Se rekonstwi pou nou rekonstwi leta sa a. Men pou nou rekonstwi l, il fo ke nou konnen egzakteman ki kote ke nou soti. Il fo ke nou konprann sa k fè leta a nan nivo sa a. Il fo ke nou konprann tou difikilte ki genyen nan jesyon leta sa a. Men nou menm vwayaj ke nou fè ansanm nan la, vwayaj ke n ap fè nan Montana a, se yon vwayaj ki kòmanse depi yon bon bout tan. Vwayaj la kòmanse kote ke n ap diskite antre nou menm. Nou di, men ki vizyon ke nou gen de peyi Dayiti. E nou di tou, men kòman ke nou pral avanse avèk vizyon sa a. Eksepte ke, kòm nou nan yon peyi ki dechire kounye a la sosyalman, se yon peyi ki dekonstonbre o nivo politik, nou te oblije antre nan konsansis. E lè nou antre nan konsansis la, n ap pale de moun ki sot de orizon divè, ke nou oblije konpoze avè yo. Se nan konpozisyon sa ke nou ye wi. Konpozisyon an difisil, men de tout fason, menm nan peyi ki gen gwo lagè, peyi ki pi dechire ke peyi pa nou an, n ap pale de Rwanda, eskize m, moun oblije chita ansanm pou nou gade sa ke n ap fè avèk peyi a. Eksepte ke gon seri de moun ki sipoze konprann.